Bon, mwen menm Jeff, m ap fè w respekte figi moun. Mwen menm ki di w sa. Paske w pa moun, ou sou fo moun. Sa fout ou fout valiz la. Fout rete la dwe lakay la. Mwen k ap M ap pran nou. Mwen menm. Pako. Monchè, èske Jeff pa janm admèt ke l nan fènwa e paske èske misye tou menm li pa janm tankou m te kapab di konsa ke pou l ta vin kote w pou l ta mande w eskiz menm pou sa l fè w la baz? Hein? Si rival menm. Kesyon m ap poze tèt mwen, tout sa Jeff ap fè yo, èske misye konn, èske se a pwòp konsyans l ap fè l menm, èske se a pwòp volonte l ap fè l menm? Yon nèg m pa ka zanmi m menm, e nou alèz menm, depi m tou piti nou ansanm. Men Franco se lòm menm, e lòm wi li ye menm. Yon nèg m pa ka zanmi avè m, depi m tou piti nou leve ansanm. Men jounen jodi a se aksyon sa w bezwen fè m menm. Nèg yo rele Jeff la tou kòm se yon nèg m pa zanmi avè l tou, ou konprann? Sa vle di si ke ou wè m te konn di Jeff bonswa baz, se ou menm akoz de ou, lè l vin lakay la, se gad kòman m di misye, kòman l ye tou, ou konprann? Men si se mwen menm ki nan plas ou Franco, m p ap ba w manti frè. E pa yon nèg menm si l ta vin mande m eskiz mwen menm m p ap padone l non frè. Non san rival. M sonje yon lè, nan Labib ou wè 2 Korentyen 11 ki di konsa pa rann mal pou mal. Ou konprann? Li bay ou pa janm fè menm. E moun nan fè yon bagay, kite moun nan menm avèk pwòp konsyans li menm. Paske bagay ki rele bòn konsyans lan, li manifeste ap bò kay moun anpil. Men, m sonje lè m t ap fè fim yo aprann mwen tankou gen sibkonsyan, gen konsyan, gen labòn konsyans lan. Si w kite sibkonsyan an vale w. Pase ou konnen, men bòn konsyans lan toujou la menm. Sa fè menm le bien le mal. E defwa sipoze, kote ou wè byen e mal la ap toujou la. Se konsa l ye menm. Men mwen menm Franco, men poukisa frè? Ou pa ka nan baz ou, pou Jeff vin nan baz ou, pou Jeff ap menase w, pou Jeff ap di w konsa li gen avè w baz. Sa pa fèt ditou. E se bon baz misye jwenn tou baz. E bon baz wi, ou konprann? Si lòt nèg yo te avè w papa, ou pa konn kijan Jeff t ap soti. Sa e banm di w bagay man. Se patnè m ou ye, frè m ou ye man, e m gen anpil respè pou ou man. Mwen menm tou m gen respè pou ou. Kote w pral a malèt sa la Jeff? Fanm, kòman w santi w kesyon sa ou gen ke w poze m ni? M kwè a plizyè repriz m te toujou di w sa. Te di w se ou wè m la kite kay la pou ou. E m twò trè frekant. Ou wè m nan lari ou ban m kalòt nan vizaj mwen. Kalòt sèlman m te ba ou? Fafane, m byen kontan w di sa, se pa kalòt sèlman pou te ban mwen. Men, lè m la ou pa janm konn enpòtans mwen. Men mwen menm Jeff, m prale m ap kite la. M kwè se lè sa w ap konn enpòtans mwen. Enben, si l bon pou ou, w ap wè l Jeff, epi w ale, si l bon pou w ap wè l. E, jan m te di l la, m kwè ke m pa sòti avèk kanè a. M te di m kite l pou ou, m te gentan ba ou l. Tout sa w gen la, pran yo, pran yo! Sa, m pa enterese avèk li tou. Yon sèl bagay m di papa m, bòn chans. Si l bon pou ou, w ap wè li. Wè, epi tou, kòm ou te di ou gen lòt nèg, m ba w okazyon pou w antre a lòt nèg w ap antre la. Mèsi parèy. Paske m twouve w trè frekan, ou pa gen respè pou moun. E jounen jodi a, si tout sa yo, efò sa m fin fè, se sa ou ka ban m kòm rekonpans, nan fè vye jalouzi sòt ou, se sa kòm rezilta. Jeff, ou fè je w chèch w ap pale la a? Ou pa wont? Sa k nan figi w la e pa nen li ye, ban m kanmenm pale ansanm avèk ou Jeff. Ou pa wont ou fè je w chèch devan m nan? Ou pa konn bagay yo konsa menm. Bagay ki rele emosyon an menm. Humm. Si w pa gen tèt, ou pa ka jere l non. Ou konn sa? Gen dwa se emosyon k ap fè nèg la fè tout bagay sa yo menm. Pou m pa aji mal avèk nèg la non. Non, sa vle di si nèg la fè w bagay la Franco, se kan gen ki fè l fè l baz, ou te dwe fè nèg la ranmase afè l la baz. Non monchè. Imedyatman nèg la fè l, ou fè l ranmase l. M te twò zanmi avèk Jeff menm. Non monchè, m p ap janm gen ide nan tèt mwen pou yon moun man, menm pou yon segonn. Li menm tou li te konnen li te zanmi avè w. Wi, men. Epi li vin derespekte w konsa. Ka gen yon bagay ki pase menm, epi nèg la pa ka jere moral li. Nèg la aji konsa menm. E pa pou otan M pa ka fè menm jan avèk nèg la, menm pandan nèg la fè yon bagay ki mal, epi m ap fè yon bagay ki mal, m pa èt pi koupab wi, nan sa k fèt la. Pandan l fè yon bagay, m pa ka, pandan l fè yon bagay, m monte menm wotè avè l. Pa gen youn, pa gen youn nan moun yo ki ka desann mwen sa k ap pase la. Si l monte, m desann nan lè sa ke m kapab jere pi byen menm. Si m monte, misye monte tou. Ou pa konn ki sa k ka fèt menm. Se sa k fè m tanpere, m poze m. Men m konnen yon jou kanmenm, misye ap parèt devan m. L ap di m fòk ou tèl bagay fè tèl jan. Epi m mande m padon. Lè sa a, m pa gen lòt bagay m ap fè menm. M ap oblije aksepte avè l. Epi tou, e pa, se pa de pale m pale avèk Jeff. Pou jounen jodi m bagay sa rive mwen. Ou konprann? Men m pap janm rann Jeff sèvis sa menm. Nenpòt fanm li te ye a menm, m al pran foto m al bay madanm li. Bagay sa yo m konn ki danje ki ladan yo. M konn sa m ka sibi ladan yo, e sa k fè m pap janm fè bagay sa yo menm. E m pa konn sa, m pa konn menm jan avèk Jeff non. Jiska prezan m sa aji konsa, m pa konn sa m ka aji. Bagay sa yo e bagay lanmò yo ye. Pou nèg avèk moun li, m pran foto m al bay madanm li. Epi tou menm, fò m pa t ap gen ase de kòb menm pou l peye m, pou m fè aksyon sa pou li menm. Pou m ap fè yon bagay k ap bon pou li, pou m met lavi m an je menm. No. Fò m pa t ap gen kòb pou l peye m pou bagay sa menm. Jamè, fò m pa t ap janm gen kòb. Menm si se ta ale syèl la ak tè a ban mwen, m ap di non papa. Vi m vo plis ke sa m ap fè a. Wi, se sa l ye. M wè misye la, ou konprann? Gen yon lè, m konnen yon lè kanmenm. M sa m rive sou de pye m. Ou konprann? Kote konsa oh wi, mwen pa pran enpòtans anndan kay la. Men w pa wont Jeff? E ale w prale? Ale! Si l bon pou w aprè. M pa kwè t wont non menm. Talè, talè. Sa k pase la m tande vye bri sa yo? Jeff pran malèt li l ap sòti. E pou l ale al jwenn Naïka. E pa Naïka w bezwen. Ale. Sista, m kwè a plizyè repriz m toujou di w sa la. Piske Fafa m pa dwe wè m la. E Fafa m te di m li menm li gen nèg li. Mwen menm m chwazi kite la. E dènyèman se la rive m chwazi m frape men nan vizaj mwen. Sak fè sak fè m frape vizaj ou? E pou pale wi sak fè m frape vizaj ou? Ak kiyès m te wè w? Avèk Naïka m wè avèk Naïka marye nan lari a wi. Kounya lap vin pale. Marye menm nan lari. Jeff ale. E sak pi mal la Jeff menm bay Naïka pale pase m. Sa vle di, banm di w frè. Kay Naïka w prale a malèt sa la? Non. Kite l ale Mia, kite Jeff ale. M pa kwè ke se Se kounya se nou menm kap edike m pou m met tèt. Non, m kwè ke m granmoun. E m konnen se nou tou lè 2 ak konplis nan sa kap fèt la la. Talè! Non, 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 sista lèse m. Non, m poko fin pale avè w. Ban m di w yon bagay. E pa marye w te marye avèk Fafa m? M kwè Fafa konn sa. Èske m kwè Fafa konn sa w di a si Fafa konnen li menm? E kounya poukisa tout bagay sa yo jis pa pou malèt ap pran pou wap kite kay bon sa bagay sa ye la menm. Mia silvouplè se te yon plezi Mia ok. Naïka t bon pou li kitel ale. Bonne chance. Epi tou m di sa, si bon pou fanm ap aprèl, si bon pou aprèl, kòm se yon lòt nèg ou di wap mennen bò isit la, m lèse w respè. Bò isit la. Bon, ou wè sa m tap di a, men kounya Jeff kite kay la. M vire a ba w kounya. Di m non, kounya nan ka sa, sa w deside fè menm? Kisa m deside fè? M ap rete nan kay la, piske ou nan kay la ansanm avè m. N ap rete nou de. Kisa m ap fè? Ou panse m ta pral flate Jeff avèk tout aksyon li fin fè m yo? Ou wè l ap di konsa o wi mwen leve men nan vizaj li. Se avèk Naïka m kwaze l la. Li menm ansanm avèk Naïka se bèl bagay y ap fè nan lari a. E Jeff menm bay Naïka valè pase m. Jeff pran Naïka l vire e l kite m kanpe. Ebyen sè m, ou konn sa m ap di w? Pa fatige w. Tout bagay sa yo, on lè Jeff gen pou l wè yo, tande. Ou wè l kite kay la, ou mèt make sa m di w jodi an la, l ap tounen kanmenm. E lè l ap tounen an, m ap wè kòman w ap resevwa l. Ki bò l ap tounen an? La, nan kay la. E pa vre. Jan Jeff aji a la pou Jeff ta gen kè pou l tounen la? Ak ki kè? Bon, kounya la, ou pa janm deside tou pou di m sa w pral fè a Naïka tou? Ni a mwen di w sa deja. Dayè Jeff gentan kite kay la. Mwen bliye moun sa yo. Ni Jeff ni Naïka, kite yo. Yon sèl moun sèlman t ka aji ansanm avè yo ki se Bondye. M pa wè sa m ka di nan bagay sa ankò. On sèl bagay m konnen, Jeff on bon lè l ap tounen vin jwenn ou ankò. Pase gon pwovèb ki di w, si nèg la te pou ou, l ap tounen vin jwenn ou, si l pa pou l prale nèt. Humm. Ou wè moun k ap fè zanmi konfyans? Si gen yon moun ki vin met divizyon nan relasyon w ansanm avèk Jeff, li pa lòt ke Naïka. Kounya w wè sa depi tann dat m te konn ap di w sa. Kounya w wè l, e kounya ou pa fè zanmi konfyans ankò. E se Naïka l pral jwenn? Wi, enben bon, e a Naïka w te wè l? E Naïka l pral jwenn ki bò l prale ankò? Wi. Chéri. Ou al nan sid byen cheri. Ah, m bouzen sa la cheri. Sa k pase menm cheri? Ban m di w cheri. Ey, m kwè tou dènyèman aprè desepsyon sa, irespè sa Fanny gen pou mwen an, leve men nan Fanny nan vizaj mwen. Ou kwè ki pou w ta aksepte mwen tout bon sa toujou? Oh, ou vin jwenn mwen? Ooh! Cheri. Cheri, m renmen sa. Kay pou ou, cheri. Wi, ou te tou di sa e si m te ret tout bon m t ap pran desepsyon men fwa m toujou se mwen ki te vle. Wi, kounye a nou pral byen viv. Wi. Epi tou, kounye a ou pral konnen sa k rele lè w gen madanm nan kay tou. Manmi. Ou konn pa t janm madanm ou. Sa fanm pou m ye, sa w di a se reyalite. Wi, sa k ye. Ou pa t lakay avèk mwen, men m santi ke lè m avè w m te toujou santi m byen. Men Fafane, se kòmsi Fafane ap aji avè m. Se kòmsi se yon moun, menm yon zanmi m pa te pou Fafane. Cheri, kounye a ou pral alèz. Wi. Sèl regretman m gen cheri, premye pitit mwen, pou se Fafane m te chwazi al fè l avè l. Wi cheri, m te di w fè l retire l. M te di w sa. E m di w sa deja, se paske mantalite sa m pa t gen l. E m te santi li t ap lèd tou. Pou se pou mwen menm ki pral ou di yon moun marye yon bagay konsa. Men, ta sanble nan lespri m, se mwen menm ki te konnen ke m marye ak Fafane. Fafane pa t konnen ke m marye avè l. Ebyen, jis kite l. Naïka. Kite l a pitit la, cheri. La mande avè l nan lari a. Cheri, gen yon bagay m ap di w depi jodi a, fò m kòmanse di w li. M vin la, m kwè ke se pou bonè m fleri plis. M swete ke ou pa fè m wont. Oh cheri, fè w wont? Ak kisa? Pa repete bagay konsa non cheri. Pa repete sa ankò. Pa di sa ankò. Mèsi. Se pou ou m ye. M pa kwè m ap repete sa ankò. Men tou senpleman, ou konnen sa trè byen. Ap gen moun k ap vle echèk pou nou menm. Epi tou, wè mwen Manayika, m gon zo pwason pou m kase nan gòj li. Ou menm, sa gentan fini pou ou, ou pa nan bagay ou menm avèk Nayika ankò, mwen menm, Nayika fèk kare. Nea m di w bliye moun sa yo wi, poukisa w pa ka bliye yo? M pa ka bliye yo. Ou menm ou bliye, mwen menm m pap bliye ok. Kounye a mwen menm m pral jwe jwèt la avèk Naïka. Kounye a ou wè Naïka, li gen yon tas kafe pou l bwè avè m a 2. Ok. Antoulèka m ale. Jeff kite kay la. Naïka pran tèt li kounye a, li bliye tout bèl moman m te konn pase ansanm avè l yo. Se vre l fè m tout sa li fè yo men sa byen fè m mal li kite kay la. Men m kwè gen yon jou kanmenm Jeff ap regrèt de sa l fè a. Chérie! Bebe! Bon sa se fini wi. Gentan fini? Wi. Ou fre wi. Mèsi. Byen pase w. Kòman, se ou pap soti pou achte tcheke bagay la talè? Wi map soti m pral tcheke bagay la paske lè w vini fòk ou vini gen bagay pou manje. M konn sa. Mèsi. De rien chérie. M konn chak m prale m sipoze vin di kòman w wè m. Ou konnen. Ou vrèman cute. Mèsi chérie, ou konn sa. Pa bliye. Papa m konn nèg yo sa ye. Se madanm mwen. Ki fè m konsa. Ok. Sa gen la? M ap kontanple w. Sa w fè mwen la? Di m kisa w renmen. Aw. Chè, ban mwen ti lanmou jodi a. Ou konn m sansib. Oh. M konn sa. Mwen renmen lalo anpil cheri. Ban m lalo a non. Ok, m ap fè sa. Dakò bebe. M ale. Bye. Dakò. Ok bebe. Naïka, Naïka. Mwen bèl, w ap bèl sèlman. Oh, pitit, mari m sou kè m. Tèt chaje. Mari m sou kè m. Naïka, pitit, si se pa Bondye ki ban m nèg sa, ki marye ansanm avè m, se Jezi, pitit. Paske wè nèg sa, pou li menm se yon ti bebe m ye, pitit, tèlman nèg sa limite m. Se t ap yon plezi pou yo, tout moun sa yo, pou yo wè se yon echèk ak relasyon mwen menm avè w la. Wi, sitou pou Franco. Wi. Erezman, m te gentan bati yon kay pou Favann, ki ka chwazi rete avèk bebe a. Men ou menm, rèv nou, objektif nou, nou konkretize yo. Men cheri, m pa ta vle pou ba l kòb ankò tou non. Non, e Favann gen tout opòtinite, tout sa k nan men yo pou l degaje l avèk yo. M pa kwè li byen panse mwen menm. Mwen menm m ka fè pitit mwen kado yon bagay. Men lajan pa m antre nan Fafann non. Men cheri, ou konn se pitit la e pou ou l ye. M kapab di w wi. Si m di l pa pou mwen, m kwè ke lanati ka rale m. Se menm jan tou, si m vin arive fè yon bebe avè w, fò m gen kouraj. M pa ka tann non cheri, m pa ka tann ankò tou pou sa. Mari w avè w kounye a bebe. M vle fè Fafann wont ak tout Franco. Wi, se youn nan bagay ki fè li gen tout opòtinite, tout privilèj sa yo. Tout bagay se bebe, bebe, bebe. M kwè ke m p ap pèdi tan. Wi, si w pa t marye avè l tou, li pa t ap janm ba w kalòt nan lari. Li te fè w mal cheri. Bebe. E pa m di w sou mwen ankò. Non, m oblije cheri. E pa m di w. M vin m ap panse a bagay la wi. Yon jou, menm lèd ou pa janm pale avè m. Ki dire pou ta di w ap gen, ta gen m ta di w anvi leve men sou mwen. Non cheri, sa p ap janm fèt. Sa p ap janm fèt. Se mennaj mwen ye. Ki dwa m tou pou m ap pale lèd avè w? Manmi. Kòman w t ap santi w? Mwen pou di w kòman m santi m la. Se kòmsi m santi yon van k ap vante m. Cheri, kay pou w alèz kò w, ou pral retire rad sa w pral benyen? Wi, m pral fè sa cheri. Mwen ke fò pa m ap vin pou ou wi. Byen ale non cheri. Ok, m anndan cheri. Ooh. Bondye, nèg la pou mwen nèt kounya. Kounya m pral fè sa m vle, m pral kale kò m sou Fafana tout niyal la. Aprè m pral vin fè yon derespektan avè m la. Epi tou, m sonje lè m fèk al kay Fafana lè l fin marye. Naïka, m prete w 500 dola wi. Ou ka degaje. Hey! Men Jeff nan menm kounya Fafane. Se mwen ki pral prete w 500 dola. E m pa kwè m ap kapab tou. Mesye, kounya pou Jeff kite kay lan. Li pa gen lòt kote l prale non ke kay Naïka. Naïka! M wè Fafane poze l, l ap pran pòz li, li p ap fè anyen. Mwen menm Naïka sa pou m pa wè bout li, fòk mwen ta pot pantalèt mwen pou bèl twal sèlman. E sa t bèl la dènyèman m al lakay li, kareman l pouse do m. Paske m te lakay li an tou ki fè m pa t fè pyès reyaksyon sou li. Men, m konnen yon jou nan pami tout jou yo, m ap kwaze avè l nan lari. Lè sa a, m p ap gen kè sansib pou li. Men kounya, li fè Jeff kite kay lan. Bagay sa yo mwen menm, m p ap gade yo konsa. Naïka a nou de. E fòk mwen bwè yon tas kafe avè w kanmenm. Jan pou m pase pran w lan, m ap pase pran w konsa. Humm. Ya. Ou pati ou ye la? Ah wi, m konprann m pa rete la wi, sòti m ap sòti wi. M panse w gentan al nan mache a wi manmi. Non, m ap fè sa wi, men e pa kounya non. Pa bliye, paske ou konnen lapli la ap tonbe. Fòk ou degaje w pou sòti wi, paske mwen menm m gentan sòti la m poko ka retounen. Enben ok. Ou konn kilè w ap jwenn kòb la, pou w pase achte tout bagay nèt. M ap sòti, m gentan pa pou antre. Ou menm lè w sòti, pa kite pòt la ouvri, fèmen pòt la. M ap fè sa. Dayè m gen kle pa m nan men m, ou mèt fèmen pòt la, nenpòt lè m vle m ka antre. Enben ok. M ap fè tout sa w di m. Enben ok. Paske se nou de a kanmenm nou sipoze pridan nan moman la. Bagay serye wi. Enben ok. M ap vini. M dèyè w. Dakò. Dakò. Kòman aktivite? Bon, ou konnen, m ap swiv. On bagay ou ta pral chèche la, pase m wè w nan wout ou la cheri. Wi, on bagay m gen pou m al regle, epi m fè vwazin sa ansanm avèk ou. Ok. Aprè sa k gen de nouvo? Ah! Pwoblèm san reta. Oh, kòman sa? Jeff kite kay la.